Voilà, mesdames et messieurs, bonsoir. Nou prezan nan Lazil, kote ke nou vin asiste a bèl sware daktivite sa, piske nan okazyon fèt Sen Jozèf, moun Lazil deside, ebyen, bay tèt yo bèl sware daktivite sa. Alò, fèt Sen Jozèf, jeneralman, se yon fèt ki fete chak 19 mas. La nou nan jedi 18 mas, kote ke Lazil ap òganize yon grand festivite pou pèmèt ke, ebyen, Lazil kapab, moun Lazil kapab danse aswè a. Donk, jan w ap gade la, nou gen yon jèn atis ansanm avèk nou. Avan tou, nou konnen ke se Mass Power epi Ake pa m se pa w. Donk, nou pral fè yon ti pale avèk jèn atis sa, se yon jèn chantè. Misye rele Lino, se chantè youn nan jèn fòmasyon mizikal k ap evolye nan zòn Nip lan. Donk, nou pral pèmèt ou gen plis detay. Sètènman, ou pa konn kisa prensip lan vle di pou anpil moun k ap gade la. Men nou pral fè yon ti pale avèk atis lan pou pèmèt ke ou gen plis enfòmasyon de djaz sa ki rele Prensip. E la nou gen avèk nou Lino. Donk nou pral di bonswa, bonswa atis. Donk sou Ake pa m se pa w, epi Mass Power mache konpa. Donk se yon plezi pou nou avè w, pou nou gen w sou plato nou. Donk rapidman, fè yon ti pale n de ou, ou se Lino, chantè Prensip, men fè yon ti pale n de ou pou moun k ap gade la omwen kapab gen plis enfòmasyon de kiyès ki Lino a vrèman. Bon, avan tou, Mass la, m salye w, m salye tout abòne Ake pa m se pa w. So, e Lino kisa l ye? Lino se yon jèn atis ki soti Lazil, ki grandi Lazil, men ki ap viv nan kapital la e ki fè yon pakèt eksperyans mizikal, swa nan beatmaking, swa kòm rapè avan l te pase chantè konpa. Nou anvan, alò lè nou antre nan milye konpa, nou jwe, nou te kòmanse nan batri. Bon, m te ka di ti djaz bò lakay, ti djaz an jwèt. Bon, kounya a, gen plis matirite, gen bagay pozitif k ap fèt. E m se chantè, e yon jèn fòmasyon mizikal ki jwe konpa dirèk. Mwen byen di, konpa dirèk. E Prensip la, se non pa l. Ok, donk jan n tande l la, se yon kout prezantasyon de atis la. Men nòmalman, se vre ke ou di nou ou se chantè, men ou di nou tou ou te konn jwe batri. Èske sètadi ke ou se yon mizisyen konplè, non sèlman ou ka chante, men ou ka gen enstriman ou ka jwe tou? Monchè, lè m ap enspire, ekri se sa m fè pi byen, men lè m ap enspire se kibòd la, m eseye jere dwèt. M pa yon kibòdis pwofesyonèl, men lè enspirasyon an vini, m konn kijan pou m akonpanye l, pou m jwenn li, m konn kijan pou m jwenn feeling nan. So, mwen distrè m nan tanbou si m ap jere yon feeling ki pwòp a mwen menm. Men m pa yon tanbourinè, so, ou konnen tanbou tou se yon enstriman mistik li ye. Bon, se, m plis adapte m avè l. Men, m pa kibòdis pwofesyonèl, m pa tanbourinè pwofesyonèl. Men lè m bezwen chache feeling, lè m ap ekri, donk gen enstriman m manyen. Ok, nou konprann. Men jodi a, w ap evolye nan yon djaz ki rele Prensip. E sètènman, anpil moun k ap gade la pa twò konnen kisa k Prensip lan vrèman. Paske se yon djaz k ap evolye nan Nip. Donk, pale nou enpe de fòmasyon mizikal sa e kisa Prensip lan vle di vrèman pou moun k ap gade la yo. Ok, Prensip, kòm non l di l, se Prensip la se yon jèn fòmasyon mizikal ki li menm ap evolye nan kapital la. So, mizisyen nou se nan kapital la yo ye. Mwen menm pèsonèlman, m se nèg Lazil nan depatman Nip. Padon, èske djaz la se yon djaz Lazil oubyen Prensip se yon djaz Pòtoprens li ye? Non, non, djaz la pa djaz Lazil. M se nèg Lazil. M se nèg depatman Nip. Men djaz la se nèg ki soti nan New Doré, se nèg ki soti nan New Bell, se jèn gason, jèn ki nan kapital la, epi nou mete ansanm, nou di bon, ann pran kapasite sa yo, paske gen yon bagay, gen spotlight la pa sou nou. Donk, etan done ke biznis mizik an Ayiti, li bezwen plis kapasite, plis matirite. Donk, nou wè valè sa yo, nou pa oblije kite yo pèdi. Epi nou fè yon gwoup ki rele Prensip la. Bon, nou baze sou prensip la. Ok, sa vle di ke sou non an, nou se yon djaz ki full avèk prensip, se sa? Ok, donk mentnan, an tèm de pwodiksyon, èske Prensip genyen de chanson oubyen de konpozisyon ke moun kapab al gade oubyen al tande, al wè kisa k Prensip la, al fè yon ti tande pou wè egzakteman kisa Prensip la ye an tèm de pwodui, kisa yo ka bay? Ok, wè pou depatman Nip lan, nou kouvri tout depatman Nip lan nan live performance. Jwe nan festival yo, jwe nan bal yo, gen kèk kote nan zòn metwopolitèn nan nou jwe tou. Men nou poko lage mizik ki pou lanse djaz la konpa dirèk. Men nou gen de bèl mizik ki, kèlkeswa djaz la, kè nèg yo ka sote. Ok, se w ap pale la de bagay ke w genyen e kòm pwojè. Men kilè pa egzanp moun k ap gade la yo kapab jwenn yon pwojè de Prensip, yo kapab di waw sa se mizik Prensip, se mizik sa se mizik ke Prensip pwodui vrèman. Donk kilè n kapab jwenn yon pwodui konsa? E anplis de sa tou, lè n ap jwe nan live yo, ki mizik nou jwe, èske se entèpretasyon nou fè, kòman nou fè? Bon, nòmalman, lè gen de bagay ou poko lage, so ou oblije fè de entèpretasyon, men entèpretasyon yo, kòmsi ou pote de flavor ke moun pa t atann. Mwen menm, jan m toujou di l, djaz la se yon jèn djaz, men se pa yon ti djaz li ye. Wi, reponn sa, m ta renmen w reponn sa pou nou, kilè n ap jwenn yon mizik de Prensip? Monchè, nou te sipoze lage plizyè deja, men fas a konjonkti politik peyi a, afè peyi lòk, e sa vin rann ke, paske nou bezwen fè yon bagay ki pou jwenn yon fokis, pou moun jwenn yon fokis sou nou. Nou te sipoze lage depi lane dènyè, men akoz konjonkti peyi a, nou oblije tann yon tan ki pwopis pou nou ka lage. Ok vwala, donk jan n ap gade l la, n ap pale avèk Lino, se chantè jèn fòmasyon mizikal sa ki rele Prensip, sètènman ki baze a Pòtoprens. La, Kilo, avan dènyè kesyon nou, donk ou prezan Lazil jodi a, èske sa vle di ke w ap e Prensip pral patisipe nan festival la aswè a, oubyen ou jis la pou w asiste ak aktivite a? Bon, nòmalman m se nèg Lazil menn, fòk m ta la. Men nou ta sipoze la antanke gwoup k ap jwe. Men ou konnen gen de bagay m pa oblije di nan mikwo la ki pa t gentan sètòp. Donk pou djaz la li menm li sètòp, men pou djaz la vin jwe la fòk te gen yon antant. Se antant sa k pa t fèt ki fè moun yo pa jwenn Prensip. Ok, men si n ap gade nan afich la, nou pa konnen kisa k te pase, men nou wè non Prensip nan afich la, nan lis djaz ki ta dwe prezan aswè a. Donk finalman, se vre ou ka pa ka di tout bagay, men an gwo, kisa ki eksplike Prensip pa la aswè a malgre l te figire sou lis la? Bon, Prensip pa la, men jan m te di w la, se negosyasyon yo ki pa fin rive. Donk, pwomotè a menm, li te vle pou Prensip la, se li k konn abitye leve Prensip. Men ou konnen dèfwa gen ti tèt cho nan planifikasyon festival yo. M pa konn sa k pase misye, mwen menm, a mon grand étonnement, m nan afich. Ok, sa vle di tèt cho fò pa la. Dènyè kesyon, donk ou se yon jèn atis, donk sètènman sa k ap pase nan peyi a li konsène w, e si w gen yon mesaj w ap livre vrèman pa rapò a sa k ap pase nan peyi a, se kisa l t ap ye? Il nous faut un nouveau projet de société. Donk, pou nou gen yon nouvo pwojè sosyete a, fòk li chita sou edikasyon. M pa di alfabetizasyon, men edikasyon sivik. Fò nou fòme dè sitwayen pou 20 tan, pou 30 tan ankò. Donk sa ki rive nan peyi a la, se erè nan 30 an, nan 25 an ki te fèt deja. Donk kounye a si nou bezwen yon peyi pou nou ka fyè de li, pou souvrènte nou kenbe, fòk nou kòmanse l pa edikasyon sivik. Pou nou di bon, ann anseye konstitisyon peyi a nan lekòl yo, yon konstitisyon ki li menm li kòmsi li ale ak reyalite peyi a. Donk se sa nou bezwen. E epi m bezwen ke politik peyi a gen plis moralite. Paske an Ayiti tout bagay pa ka politik. Ok, trè byen. Donk vrèman m ap kite w ale la vrèman. Avan w ale, vrèman trè kout, konbyen mizisyen Prensip gen? Prensip gen 9 mizisyen an atandan, men n ap chache 3 met sou li fè 12. Ok, vwala madam mesye se te Lino, jèn atis ki ap evolye nan gwoup sa ki rele Prensip. Prensip se yon jèn fòmasyon mizikal ki ap evolye sitou a Pòtoprens, men ki te dwe prezan nan festival la aswè a, men malerezman nan negosyasyon an tout bagay pa t sètòp, donk yo pa rive prezan. Ankò yon fwa w ap swiv Mass Power epi ak Epa m se pa w, donk se yon plezi nou menm nou la pou n pèmèt ou viv tout sa k ap fèt nan festival la aswè a. Kenbe la, kontinye swiv nou, nou se Mass Power, nou se Ak Epa m se pa w.